Bonjou e bonswa avèk tout telespektatè, spektatris k ap gade nou. Jodi a nou pote yon ti bout videyo pou ou, kote ke nou te kòmanse yon sijè ki te pale de lè 10 kòmandman. E nou te nan bout videyo nou te fè nan dezyèm epizòd la, kote ke nou te pale de 10 kòmandman yo e nou te site lè 10 kòmandman yo. Men nou te di w nan chak videyo, n ap pran youn nan vèsè yo pou nou kapab detaye l. Jodi a, nou pral detaye premye kòmandman an ki te di konsa, e se yon sèl Bondye nou gen pou nou adore. Men, avan nou fè ti kout detay sa, n ap mande w pou pa bliye ban nou yon like, pou pa bliye abòne, pou pa bliye kite yon kòmantè pou nou, gade videyo nou yo. E lè konsa, lè videyo a vini, w ap jwenn videyo yo e konsa w ap kapab li. E nou jwenn pasaj la, m ap toujou fè nou konnen sa, se nan Egzòd chapit 20, e le vèsè premye jisko vèsè 17. Li di, nou dwe gen yon sèl Bondye, Bondye ki plase odesi de nou tout. Se li menm ki kreye syèl la, tè a, e lanati, pyebwa, dlo, tout sa nou wè, lòm. E li mande nou pou nou kapab adore l, e nou pa gen pou nou adore yon lòt dye apa de Bondye nan syèl la. Nou konnen Satan Ledyab, li toujou kanpe la, li toujou vle plase tèt li kòm Bondye, e poutan li pa yon dye. Men, dèfwa ke anpil nan nou konn adore l avèk tout konesans nou, konsa tou, nou konn adore tou enkonesans. Pou ki rezon? Labib di nou pa dwe fè pòtre okenn imaj, e ni nou pa dwe adore l, eksèpte Jezi de Nazarèt. Men, yon fwa pli, Bondye mande nou, li di nou pa fè imaj yo. E nou ale nou fè pòtre Jezi, nou di sa se Jezi. E pandan ke nou fè pòtre Jezi, e tandiske li di pa fè pòtre ni sa ki sou tè a e ni sa ki nan syèl la. Depi ke ou fè pòtre a, ou kapab gen yon lide kanmenm pou adore l. Poutan, ou pa ta dwe fè sa. Ou kapab gen yon bagay ou renmen plis ke Bondye. Ou kapab gen lajan, ou renmen, ou bay lajan premye plas nan lavi w. E lè w bay lajan premye plas nan lavi w, ou menm tou ou pran lajan kòm yon bondye pou ou. La s on bondye l ye pou ou. Ou kapab gen yon bèl kay, yon bèl machin. Epi ou tèlman ap kontanple machin nan, ap kontanple kay la, ou menm bliye si Bondye egziste. Ou pa bay moun ki bò kote w yo valè. La, machin nan, kay la, se yon bondye l ye pou ou tou. Dèfwa ke nou konn adore lòt dye san ke nou pa menm rann kont tou. Ou kapab gen yon lòt choz kèlko ou bay premye plas nan vi w. Li se yon bondye pou ou. Nou gen pou nou adore yon sèl Dye, ki se Bondye ki kreye linivè, Bondye ki kreye e tout sa ke nou wè e tout sa ke nou pa wè. Bondye sèl pou nou adore e se li menm pou nou sèvi. E nou pa dwe fè pòtre yo, nou pa dwe adore yo. Nou genyen pou nou adore Jezi de Nazarèt. Mwen menm avèk ou, se devwa pa m, se devwa pa w pou nou kapab sèvi Jezi. E w ap sèvi Jezi, m ap sèvi Jezi, ou p ap egrete dèske w te sèvi Jezi. Pa koute moun k ap di konsa, O, lè 10 kòmandman se yon bagay ki difisil, se yon bagay ki dwòl, nou p ap ka obsève, nou p ap ka mache selon li. E se sa k fè n pran di tan a chak ti bout videyo n ap fè pou nou kapab detaye yo, grenn vèsè yo, yonn pa yonn, e pou kapab mye konprann. E aprè ke nou fin detaye yo yonn pa yonn, e ou kapab di nou konsa, men kisa ki difisil pou ou, e men kisa ki pa difisil pou ou. E m kwè tout sa ki ou ka wè ki difisil pou ou, depi ke ou mande Bondye, ou priye Bondye, e ou mande Bondye pou mache selon yo menm, e Bondye ap ede w. Dabò, nou sipoze gen volonte. Depi w gen volonte, w ap mache selon prensip yo. Ebyen, se ti bout videyo sa m te pote pou nou, se ti konsèy sa yo nou te pote pou nou anndan Labib, e konsa si nou mache selon prensip la parole de Dieu, e lè Jezi va vini, li kapab, ou kapab al resevwa l, w ap gen chans pou al resevwa l. E se la ke mwen kite nou, mwen ap tou pwofite retounen ap di w ankò mèsi pou nou chak ki kontinye ap ede m mache e chanèl la, ede m ki pataje videyo yo e ki ban mwen yon grenn abòne. E m ap tou di mèsi tou avèk chak moun tou ki poko abòne men ki gen pou abòne. E mwen kwè nou chak e fan nou yo, nou chak nou renmen nou e nou renmen chak grenn atis k ap jwe pami nou. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou pandan ke w ap gade videyo a. Pa bliye abòne, pa bliye like videyo a. Mèsi, nan yon lòt videyo n ap retounen wè ankò.